Nway nan Kwadèboukè kote moun yo, yo pa konn ki zen pou yo rele e sitiyasyon sa y ap viv li depi prizon sivil Kwadèboukè a te kraze. Yo di gen yon sèten Gilbert, Gilbert Joseph, men se 2 frè yo ye, Silvère Joseph li menm ki se chèf gang 17 Ewal toujou nan prizon, men Gilbert Joseph li pami moun ki sove yo e depi l retounen nan zòn sa se pwoblèm moun nan vilaj la ap konnen. Nou konnen l deja. Wi, ale pou atake yon sibtiti komisè gouvèneman, m kwè sibtiti sa li anba sanksyon, se pa li menm ki sanksyone. Jan ti souvni. Oh non. Donk, ale pou al atake yon sibtiti komisè di gouvèneman, se yon atak byen vize. Donk, gen anpil moun ki te gen anpil enkyetid otou de kesyon sa, Guerrier, pou ta lese konprann ke mesye yo pral fè revanch total kapital. Donk, nou pa ta swete sa, men donk fòk nou ta chèche konnen èske se yon aksyon izole, Non, men se sa, oubyen èske se yon aksyon planifye. Se misye ki te arete yo. Ah, li ki te arete yo? Ah wi, ah wi, se bon, wè yo tèlman alèz, yo nan lari, yo tèlman alèz. E li pa rete lwen yo tou. Li pa rete lwen yo? Wi, se nan menm zòn nan li rete. Se li ki te arete yo. Donk, erezman, li pa gentan touche. Li pa viktim. Li resevwa bal nan zòn kwis li, selon enfòmasyon yo di n. Ah wi? Wi. Anel Joseph pa t gen tout chans sa pou l rive nan baz li. Li te fè eskal nan youn nan baz ke l te konn ap kolabore lè l te ap renye nan Vilaj de Dye avan li pran wout Latibonit pou li e se la li tonbe sou wout nasyonal nimewo 2 a, pa twò lwen mache Lestè a. Ansyen chèf bandi Vilaj de Dye a, Anel Joseph, ki mouri vandredi ki sot pase a, daprè enspektè Garry Desrosiers, pòtpawòl polis nasyonal la. Lapolis nan Latibonit touye Anel Joseph alòske li t ap tante al pran refij li nan depatman an. Plizyè lòt moun pran bal nan kad entèvansyon sa a. Anel Joseph se yonn pami bandi ki franchi baryè prizon Kwadèboukè a jedi ki sot pase a. E 24 èdtan aprè li evade nan prizon sa a, prizon ki pi sekirize nan peyi a, chèf gang Vilaj de Dye a, Anel Joseph, li tonbe, n ap raple, nan echanj kout zam ak lapolis vandredi a nan komin Lestè. Anel Joseph te sou yon motosiklèt ak 2 lòt moun ki te gentan chape poul yo. Jij de pè Lestè a, Vertho Vertilus, ki fè konsta legal yo, fè konnen li pa t jwenn okenn pyès sou viktim nan ki pwouve idantite l. Men fò n di, lapolis ta pral jwenn yonn nan moun ki te akonpanye Anel Joseph soti Pòtoprens rive jiska Kafou Pèy, jiska vilaj, pa vilaj non, Lestè? Lestè, wi, Lestè. Donk yo arete misye, misye se yon polisye ki afekte nan sekirite yon senatè. Wi, men yon polisye tou, selon enfòmasyon nou dispoze, ki ta dwe sou sanksyon, ki ta dwe menm nan prizon, paske li ta enplike nan lanmò yon moun ke sous la pa t revele non. Donk, li te enspeksyon jeneral, enspeksyon jeneral te transfere dosye li pakè Pòtoprens, daprè sa nou aprann. Poutan li te rete atache nan sekirite yon senatè. Bon, sa se petèt nou pa verifye aspè sa, men sèlman sous lan di n, polisye sa, li ta dwe nan prizon, piske enspeksyon jeneral te genyen dosye sou li e yo te transfere l nan pakè Pòtoprens, sa pa gen lontan. Kòm jounalis, se si yon moun, pa egzanp, ta rele nou pou mande nou yon ti detay otou de istwa sa a, nan ki anbara n ap ye? W ap pale de evazyon an? Istwa Kwadèboukè sa a. Mwen, m gen anpil radyo ke m konn bay enfo ki rele m, m di mwen, sèt fwa si m pa gen anyen m ta ka, m pa wè kisa m pral di pou al esplike yon bagay konsa. Kòman nou kapab esplike l, nèg yo antre nan ameri, pran zam, sa vle di ke Anèl dòmi Pòtoprens, nan demen, li abiye l, l ap pran direksyon Latibonit, epi gon bann flou otou de kesyon an. Kote dosye moto a sòti, piske yo montre Grand Vitara polisye ki t ap eskòte Anèl la. Nan lakou komisarya, m pa konn si w t ap wè l, gri. Si l te nan yon Grand Vitara anba zanmi polisye sa k t ap mennen l Latibonit la, kote dosye moto a vin parèt? Bon, an fèt, wi, la, gen yon sitwayen m te tande ki t ap pale, ki pale de lè yo rive nan zòn Latibonit lan, sot Ti Rivyè. Kafou Pèy. Kafou Pèy, donk gon barikad ke yo te mete, donk mesye yo te fòse pase sou barikad lan. Ke se ta aprè, misye ta sezi moto a nan men yon Menm Anèl lan desann Grann Vitara a, epi l sezi moto a nan men yon moun. Epi l ale pran wout lan. E kòman yo fè pran djip Grann Vitara a li menm? Sa depan, li gen dwa te rete nan men youn nan moun yo, piske li pa t pou kont li. Li pa t sèl. Wè, li pa t sèl. Sa vle di pou yon polisye mete l a dispozisyon Anèl Joseph pou fè kouvèti pou li, pou al mete l. E se sa k fè m te swete pòtpawòl la ansanm avè nou maten an, men nou pa ka jwenn li. E kisa k esplike ke Anèl pa rantre nan baz li? 5 segond, bisantenè a. Bon, sa nou pa konnen. Gon bann flou, kòman? Donk, li pa t, tout, pandan l te nan prizon, li te fè videyo a, li pa t osi gen kontwòl baz la, jan l ta vle fè kwè l la, jan l t ap pase enstriksyon avèk mesye yo. Tout sa posib, tout sa posib. Gad on peyi finalman, sa k ta di jounalis ap viv nan kafou, menm esplike w pa ka esplike yon bagay ki pase nan yon peyi. Se non men bon, ou pa konprann kijan pou w ta esplike l sa. Menm lòske w al chèche konnen, gen de moun tou ki p ap ba w, ki p ap bay enfòmasyon, wè. Men anpil moun mouri. Otorite yo p ap bay enfòmasyon. Anpil moun mouri Kwadèboukè, hein. Anpil moun mouri. Wi, wi, wi. Antouka, chif ofisye yo. Sa vle di, men merite gen yon ankèt ki plis apwofondi otou de kesyon sa. Èske yo te gen zam anndan selil yo pou yo mennen operasyon sòti an e pou rive touye responsab prizon an epi pou ouvri armerie an? Donk, mezanmi, kèl istwa! Enben, n ap, n ap, n ap vanse, Guerrier, nan ki pwen n ye la? Wi, nou ta pral rejwenn Pierre Espérance, se Lydie Alexandre, hein, sou menm dosye sa, avèk reyaksyon responsab òganizasyon dwa moun. Wi, direktè egzekitif Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun nan, Pierre Espérance, di lanmò Anel Joseph lan riske antrave ankèt k ap mennen pou rive idantifye sèten eli ki ta abitye mare sosis yo ak chèf gang Vilaj de Dye a. Pou dirijan òganizasyon dwa moun nan, se yon plan ki kòmanse depi nan evazyon prizon Kwadèboukè a ki rive abouti vandredi 26 fevriye a avèk lanmò ansyen bandi a. Toutfwa, defansè dwa moun nan, li kwè jij enstriksyon ki te kòmanse tande Anel Joseph la ka toujou itilize enfòmasyon li te kòmanse jwenn nan men chèf bandi a pandan l ap kontinye tande sila yo Anel Joseph te gentan site non yo. Ann swiv yon kontrandi ak Lydie Alexandre. L'évasion à la prison civile de la Croix-des-Bouquets n'est qu'un coup de théâtre. Un court-métrage hollywoodien qui a pris fin ce vendredi avec la mort d'Arnel Joseph Alester, estime Pierre Espérance, faisant croire que ce spectacle monté de toutes pièces est la marque fabrique du régime PHTK. Pouvwa pa t bezwen ofri spektak sa a, kote ke gen moun ki mouri, gen moun ki blese, moun nan prizon yo teworize yo, yo kontinye ap viv avèk yon twomatis, yo pa t bezwen ofri spektak sa a. E nou kapab di yè, sa nou wè a se spektak la, e vrè misyon an, li fèt jodi a. Pa bliye ke Anel te nan prizon, li te toujou di l ap sòti. Li sòti, yo mete l deyò. Egare ke l ye, e se sa k rive anpil chèf gang, yo elimine l. Arnel Joseph représentait-il un danger pour certains hommes au pouvoir avec qui il était de mèche? Auditionné le 25 janvier dernier au cabinet du juge instructeur Ikenson Edumé, le natif de Marchand-Dessalines semble révéler des informations mettant à nu certains élus qui l'utilisaient à leurs fins, selon certaines informations rapportées par le journaliste Valérie Numa. Le directeur exécutif du Réseau national de défense des droits humains regrette que l'instruction n'aura pas le même poids sur la balance de la justice. E pa bliye ke lanmò sa a rive 3 semèn aprè yon jij te fin tande l. E gen anpil enfòmasyon ki t ap sikile ki di misye te pale. Enstriksyon an ap kontinye, men pa gen menm valè a, li pa gen menm enpòtans lan. Paske Anel pa t nenpòt moun, se yon gwo chèf gang, li pwisan. E l sòti, li p ap janm ka pale ankò. Pawòl li te di yo, se pawòl ke n ap jwenn nan rapò ke lapolis jidisyè te fè 22 novanm 2019 e ke yo te remèt li bay pakè Pòtoprens la 4 desanm 2019. Se pawòl sa. sa yo, se pawòl ke l kite nan kabinè denstriksyon. P ap gen konfwontasyon, p ap gen lòt revelasyon. Sèl sa nou kapab genyen, n ap kontante nou avèk sa li di nan kabinè denstriksyon, avèk sa dcpj genyen nan rapò yo te fè nan relasyon ke l genyen avèk Gracia Delva, e tou lòt odisyon ke yo te fè nan rapò dcpj 22 novanm 2000. Les personnes qui étaient de connivence avec Arnel Joseph seraient-elles blanchies après le décès de ce dernier? Le juge Ikenson Edumé dispose-t-il d'assez de preuves pour poursuivre les complices? Des questions qui demeurent pendantes. Il faut noter qu'après son évasion du pénitencier national en 2017, Arnel Joseph a fait la pluie et le beau temps durant ces deux dernières années en terrorisant la population, notamment les habitants de Village de Dieu. Après avoir été blessé par balle à Savien dans le Bas Artibonite, Arnel Joseph a été arrêté aux Cayes par la police le 22 juillet 2019. Après la diffusion d'une vidéo réalisée dans sa cellule, Arnel Joseph avait tenté vainement de s'évader dans la prison civile de la Croix-des-Bouquets le 23 juillet 2020. L'évasion réussie du 25 février 2021 a conduit à la mort du puissant chef de gang alors que la nation attendait impatiemment le verdict de la justice dans le cadre de ce dossier impliquant ceux-là même qui devraient garantir la sécurité dans le pays. Lydie Alexandre, Caraïbes FM. Mèsi anpil, Lydie Alexandre. Donk, nou pa t rive jwenn repòtaj kreyòl Lydie Alexandre sou sijè sa. Men, an se ki a trè a chif ki bay, Bob, sou kesyon evazyon an. Donk, Frantz Exantus, ki se sekretè deta kominikasyon, te pale vandredi an e li fè konnen se 25 moun ki mouri, pami yo genyen plizyè prizonye epi direktè prizon an. Donk, bilan evazyon sa ki fèt jedi nan Kwadèboukè. Frantz Exantus konfime anvan ensidan sa, prizon Kwadèboukè a te genyen 1542 detni. Lapolis rive rekipere 60 evade, alòske genyen plis pase 200 lòt ki nan lari. Frantz Exantus fè konnen gen divès komisyon ki mete kanpe pou fè limyè sou dosye sa epi fikse responsablite yo. Ann koute l nan mikwo Marc Gerson Philistin. Anvan ensidan ayè a, te gen 1542 prizonye nan prizon Kwadèboukè a. Dekont ki fèt maten vandredi a fè nou konstate gen 1125 prizonye ki nan selil yo. Gen 25 moun ki mouri, ladan yo 6 prizonye ak enspektè divizyonè Paul Hector Joseph ki te responsab prizon an. Pami prizonye ki tonbe yo, gen Arnel Joseph ki te atake yon patwouy lapolis ki te kanpe moto l li te sou li a. Lapolis riposte epi Arnel Joseph tonbe. Divès sèvis teknik lapolis konfime se Arnel Joseph ki tonbe jodi a. Misye t ap dirije gang Vilaj de Dye anvan l t al monte baz li nan Savyen, Latibonit. Lapolis ki te toujou mobilize rive reprann tou 60 prizonye ki t ap tante sove. Gen plis pase 200 lòt lapolis ak lajistis ap chache toupatou nan peyi a. Lapolis rive rekipere tou 2 fizi 12 ak 5 revòlvè kalib 9 milimèt, san konte divès bonbòn gaz ki te gaye nan lakou prizon an. N ap presize, pami moun ki mouri yo, genyen se senp sitwayen prizonye yo te atake sou wout yo pandan yo t ap sove. Lajistis ap kontinye travay nan moman n ap pale la a pou idantifye tout viktim yo. Apre ensidan sa a, nan prizon sivil Kwadèboukè a, otorite yo fòme 3 komisyon. Premyè komisyon an se enspeksyon jeneral k ap fè ankèt administrativ pou fikse responsabilite entèn yo. Dezyèm komisyon an se komisyon Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, pou detèmine kiyès ki merite al douvan lajistis. Twazyèm komisyon an se yon komisyon direksyon administrasyon penitansyè ki pral gen pou ankete sou kòz mouvman sa a ak moun ki enplike ladan l. Tout gouvènman an ak lapolis ki mobilize mande popilasyon an rete tèt frèt, kontinye kolabore ak fòs lòd yo pou rive kwape tout bandi ki panse yo ka simen dèy nan mitan popilasyon an. Arnel li mouri o landmen de evazyon an, banm ti detay, ki kote ke Arnel tonbe, e nou aprann ke li pat gen okenn pyès sou li, kòman nou fè rive idantifye ke se le chef de gang Arnel e Joseph e ki tonbe anfèt aprè midi a la? Sèvis teknik lapolis yo, pa bliye mwen gen avèm la direktè DAP a, ki son moun ki abitye avèk Arnel Joseph, li abitye wè li nan prizon an. Gen de siy ki montre aklè ke se byen Arnel Joseph ki tonbe. Genyen ankèt ankèt KWENDIL k ap mennen sou sa k rive a. Detay yo poko disponib. Men sa n ka di w, objektif la se te tante vide prizon an. Men vijilans lapolis pèmèt ke sa pa rive fèt, se blòk Arnel Joseph la ki te genyen plis lòbèy ladan l. Donk lapolis te rive pran kontwòl sitiyasyon an rapidman. Caraïbes FM, w ap swiv jounal kreyòl, premye okazyon n ap retounen sou enfòmasyon sa nou te bay ki gen rapò ak kidnaping Jean Marc Condestin olye de Mondestin, donk ki se responsab yon ponp gazolin nan zòn Maryani. Bonjou, bonjou, se konsa ponp la rele. Wi, bonjou, wi, bonjou. E nou gen avèk li yon frè li ki pase la, pwobableman pou eksplike n kouman sa pase e lanse apèl. Bonjou. Bonjou, mesye Pierre Renel, Bob, tout oditè Radio Caraïbes yo. Non pa nou se Mathieu Condestin. Nou viktim deja pandan janvye a. Yo te vòlè yon kamyon pou nou avèk 35 tonn fè. Se yè apremidi, se yè nou te gen reyinyon nan fanmi an pou yo te sipòte mwen ki fè defisi a tout 35 tonn fè ki egal a 19 mil dola ameriken. Kamyon an nan men ravisè yo. E pandan m ap antre lakay mwen, yon ti frè m rele mwen, li di m nou pran yon lòt pi gwo kou toujou. Lè m mande l pi gwo kou, m panse se manman m ki mouri. Paske manman m gen 75 an. Se lè li di m, mwen di l sa k pase, manman m pa gen anyen. Li di non, yo anlve Jean Marc. Yo vin pran Jean Marc devan pòt biwo li. Devan pòt biwo a? Devan pòt biwo a, yon machin sèvis de leta, yon Land Cruiser zo reken, plak sèvis de leta. Men. Ki koulè? Koulè blanch. Vit tente. Vit tente. Lè nou ap mande, bon. Ki lè l te ye konsa? Yo pran ni anviwon 4 è. 4 è de laprèmidi? Wi, 4 è de laprèmidi. Se pa deyò, se pa nan lari, devan biwo li, yo anlve li. Yo antre nan ponp lan? Antre nan ponp lan oparavan, paske mwen gen yon sè m ki Miami, lè m ap pale ansanm avè l, li di m konsa ke, paske nou tout ap fè kontak. Paske nou se yon fanmi ki trè solidè. Konsènan lè a, m ap di, èske ou si se 4 è, paske gen moun ki pale m de 7 è, vè zòn 7 è. 4 è, 5 è pral nan, 4 è pral nan 5 è yo. Ok. Se e blòk sa yo. Pwobableman se lè sa moun sa li menm li gen enfòmasyon, anlèvman k ap. Wi. Paske lè nou mande, yo di nou gen yon moto ki fè 100 gout gaz nan ponp lan. Nan ponp lan? Wi. Se otomatikman moto a deplase, zo reken an parèt. Ponp Bonjou an e twazyèm ponp aprè lè w fin desann bò dlo an, pandan w ap sot Pòtoprens, twazyèm ponp lan? Twazyèm ponp. Li nan mitan, li nan mitan de ponp. Ah, li nan mitan de lòt ponp yo? Wi, se ponp, ou konn zòn nan byen. Ok. Bob, ponp lan pa gen non. Se restoran pakin nan ki rele Bonjou. Bonjou. Jean Marc poko mete non sou ponp lan. Sou ponp lan. Wi. Konbyen nèg konsa? Bon, anviwon tout nèg yo gen inifòm lapolis. Paske lè mwen rele pitit gason Jean Marc ki te ki Kiskeya, mwen mande li, li di m wi, se mesye a inifòm lapolis ki desann, ki anlve papa l. Sa vle di ke se de nèg ki konn Jean Marc trè byen, ki idantifye l, yo rantre anndan menm, epi. Wi, yo konnen, yo si e sèten, kèlkeswa kondisyon an, nou t ap viktim, paske yo konnen Jean Marc byen. Se anndan biznis lan, devan pòt, pandan Jean Marc ap kite pòt li pou l soti, pou l vini deyò a, epi tou zo reken an parèt pakin devan gaz la, yo pran Jean Marc. Se konsa, men jiska no jou, yo poko menm mande nou anyen. E si e sèten, nou konnen yon nèg ki gen 46 an, 47 an, se yon jèn gason. Se labank Jean Marc prete. Menm tan, nou tout, nou tout fanmi an, se biznis nou fè. Nou tout gen prè labank. Se pa kòb nou genyen. Ou di Jean Marc te gentan viktim deja? Se mwen menm ki viktim. Wi, se mwen menm yo pran trelè a a 35 tonn fè. Se mwen menm, se fanmi an t ap reyini pou nou pran yon konsètasyon, pou m pa pèdi kredi a, pou n pa tout bagay. Wi, se le moman, se konsa yo rele di nou, y anlve Jean Marc. Nou pa janm jwenn trelè lan? Non, trelè a jiska no jou depi 19 janvye. Ni trelè lan, ni fè k te sou li an. Ni trelè a, ni fè a. Gaye nan lanati. Gaye nan lanati. M achte trelè a e an desanm. Premye vwayaj trelè a fè pou mwen an janvye a, yo anlve li. Nan ki zòn sa te pase? Stasyon Gonayiv. Stasyon Gonayiv la? Wi. Nou te fèk sot nan Asyeri, fèk sot pran fè? Fè a soti Flamengo. Flamengo? Wi. A konbyen te evalye machandiz sa a? E machandiz la evalye a 18 900 dola. A vle di manke 100 dola pou l 19 000 dola ameriken. 35 tonn fè. Donk, on pèt ou ka evalye la, si w ap kalkile trelè lan e an tou global. Mesye Robert Celine, mwen menm se labank mwen prete. Mwen gen prè de kès popilè. Si e sèten ou konnen kès popilè Mamèv, mwen dwe ladan yo. Ale di pou m demontre w kòman fanmi an ta pral sipòte nou. On lòt pèt deja. Kounye la, nou pa konn konbyen milyon yo pral mande nou pou nou, e se si Jean Marc, se bank li dwe. Ale di, lojikman, se yon lòt ka ki vin anpire nou ankò. Jiska nos jours, yo poko rele nou, paske mwen, nou tout an konsètasyon, nou fè tout nwit lan n ap konsète. Èske yo rele, kiyès, ki nimewo, yo poko janm antre an kontak ansanm avè nou. Telefòn Jean Marc sou li? Nou rele sou telefòn nan, yo pa dekwoche l. Nou pa verifye si se pa anndan biwo a nan moman y ap pral avè l, telefòn nan ta tonbe? Non, telefòn nan sou li. Telefòn nan te sou li? Telefòn nan te sou li. Ki direksyon zo reken an pran? Wout Ray. Ok. Wout Ray. Pa t gen polisye nan parad sa, nan lè sa, m kwè toujou gen yon ti anbouteyaj avan w pran bò dlo a. Bon, toujou gen de polisye nan parad sa. Paske zòn sa yo, nan lè w ap di m nan, byen ke se te dimanch, se dimanch, lè sa yo toujou gen anbouteyaj, bis k ap vire, bis kay yo k ap vire, kreye anbouteyaj.